Bonjou oubyen bonswa, tou depan de kilè ou pral tande e gade videyo sa. Mwen salye w la kote ou ye, mwen di w bonjou oubyen bonswa. E nou pa gen anpil tan, e aswè a nou te vle pale de yon gè jewopolitik. Gè jewopolitik la se kisa l ye? E depi nou wè jewo, nou wè jewòs, nou wè tè a. Ok? Nou wè tè a. Nou wè politik, donk tout moun konnen, e yon gè jewopolitik se yon gè donk ki fèt avèk antre yon gouvènman oubyen yon gwoup oubyen yon gwoup ame kèlkonk avèk yon peyi oubyen ou wè de tèritwa diferan. Se sa yon gè jewopolitik. Mentnan, nou tonbe nan Mwayen Oryan, nou jwenn kote nou gen La Turquie kòm pwisans nan Mwayen Oryan, nou gen Israël, nou genyen Iran kòm yon gwo potansyèl nan afè zam nikleyè e nou jwenn Israël ki sipòte pa lèzameriken, lèzoksidan e nan afè politik li. Mentnan, nou konnen depi an 2006, kote Israël te anvayi Liban. M kwè nou sonje sa. Gen yon gwoup anndan Liban ki rele gwoup sa li rele Hezbollah. Gwoup ki anndan Liban li rele Hezbollah. Yo rele l yon gwoup teworis pou lèzameriken se yon gwoup teworis, men nou menm n ap kapab di se yon gwoup ame k ap defann entegrite peyi yo. Nou gen a Palestin, nou gen yon gwoup ki rele Hamas. Donk gwoup sa a ankò se yon gwoup ame ki paralèl avèk leta palestinyen. Se yo menm tou se yon gwoup ki di yo p ap kite Israël vin fin pran tè yo, yo ame yo pou ke yo defann tèritwa yo. Si n ta fè yon ti desann pi ba, nou konnen dans le temps, il n'existait pas Israël. Israël pa t gen tè nan Mwayen Oryan. Israël, nou konnen se te yon pèp ki te an esklavaj an Ejip. Donk, ki te an esklavaj. Se yon pèp ki vin etabli sou yon bout tè e ki ap pran ekstansyon chak fwa, ap pran ekstansyon. E sesi sou tè sa vin etabli a, se jisteman, se sou tè Palestin. Israël pran yon gran pati nan tè sa a, e sesi, Israël prèske fini, leta palestinyen prèske pa egziste paske Israël fin pran tè a. Nou genyen Israël k ap sipòte pa lèzoksidan. Quand on parle de les Occidents, on parle le Canada et la France, l'Allemagne, les États-Unis, l'Angleterre. Pou n site sa yo sèlman, nou jwenn ke kote gè sa a ki deklare la, se yon gè ki kapab mennen yon eskalad mondyal. Poukisa n di gè sa kapab mennen yon eskalad mondyal? Se paske gen gwo, an tèm jewopolitik, gen de gwo potanta ki antame gè sa, nou ta site Iran, sa gen 3 èdtan depi Iran, li, anfèt, Iran tire dè e dè misil sou Tel Aviv, ki se teritwa Israël. Mentnan, e misil li tire yo se dè misil balistik, yon misil ameriken gen 15 an depi chak li fè l li pa ka reyisi, e poutan misil sa a, Iran, Pakistan, e Liran, Pakistan, nan zòn dèyè a, nou kapab di la Turquie, Lisrayèl, Lafrans, le Royaume-Uni, men nou pa pale de la Russie, paske konnen la Russie li menm se papa nan fè misil. Enben, peyi sa yo, yo dote de misil balistik. Yon misil balistik, se yon misil ou kapab mete yon tèt nikleyè ladan l, epi ki transpòte nikleyè la, epi k al lage l kote l pral lage l la. Yon misil balistik. E, jiska prezan, an tèm jewopolitik, nou poko konn kijan sa ap fini. Paske Israël gen plis ke yon mwa depi ke l ap batay avèk Palestin, l ap batay avèk Liban. Di ke w ap batay avèk Hamas, donk se w ap batay avèk Palestin. Di w ap batay avèk Hezbollah, donk se avèk Liban ke w ap batay. Sa vle di ke tout gwoup sa yo se de gwoup ki apiye pa gouvènman peyi yo e ki apiye tou pa Liran. Donk lòske peyi sa yo, depi bagay la kòmanse depase yo, w ap jwenn Iran kòm potansyèl nan Mwayen Oryan, l ap entèveni paske Iran l ap defann ni Irak, ni Liban, ni Yemen, ni Hamas, ni Hezbollah. Donk Iran li kanpe dèyè yo e si Hezbollah kapab gen misil balistik pou l tire tonbe an Israël, donk se ki kote l achte l? L achte l an Iran. Donk si Yemen, si Yemen genyen misil balistik lakay li, se kiyès ki vann li? Donk se Iran. Paske se vre ke Yemen gen yon teknoloji ki anfèt ki vrèman avanse lakay li an tèm de fabrikasyon dam e de misil, men nou jwenn ke si yo kapab konsevwa yon misil balistik, donk se gras avèk Liran. Ok, mentnan, Lèzetazini deja voye 40 mil sòlda nan Mwayen Oryan. M pa konn si ou kapab evalye 40 mil sòlda, lòske 40 mil sòlda deplwaye nan yon vil oubyen nan yon peyi, kijan, kisa sa vle di. Donk, talè konsa, pral gen 3 mil sòlda, ki 3 mil sòlda sa yo, se de 3 mil sòlda ki prepare egzakteman pou manipile dè elikoptè, dè avyon de gè, dè bato de gè, pou manevre de misil nikleyè, de misil balistik, pou fè tout bagay sa yo. Donk, se 3 mil sòlda sa yo pral rive toutalè nan Mwayen Oryan la. Dakò? E Israël poko riposte fas avèk la menas de l'Iran, o se m pap di menas ankò, paske l'Iran deja pase a laksyon, donk fas avèk sa Iran fè talè a la, donk Iran voye yon lapli misil tonbe sou Israël, yon lapli misil balistik tonbe sou Israël, donk se la nou kòmanse ap reflechi ki kote le mond prale. Ou menm ki lakay ou, ki ap dòmi oubyen ki alèz, m pa, whatever, m pa konnen, e ki Etazini, ki Lafrans, ki Kanada, ki nan la Turquie, e Kore di Sid, Kore di Nò, whatever kote w ye, se wherever kote w ye, m ap di nou ke Tankou m te nan lòt videyo m te fè resamman, mwen te di nou fòk nou prepare pou ke, paske nou fas a menas de la twazyèm gè mondyal. E je vous garantis, mes frères, si les Américains yo tire yon misil, yon misil ki tonbe an Iran, Detektè yo, yo detekte se yon misil oksidantal, lè sa a nou pral fas a yon menas mondyal. Jiskaprezan, nou nan yon gè jewopolitik, men e kontinental. Paske Mwayen Oryan, kote Mwayen Oryan ye la, Mwayen Oryan genyen 2 bra de fè, se Lisrayèl e Liran. E se de bradfè sa yo menm pèsòn sou latè pa t vle pou ke yo te tonbe nan batay. Jodi a, anpil moun ann Izrayèl deja nan yon bonm kè. Se lè y ap dòmi aswè a, yo pa konn sa k ka pase. Men 10 minit avan misil yo te rive ann Izrayèl, Alam nan te deja bay pou ke tout moun yo chèche retire yo, sa ki nan bilding anlè desann, desann nan bonmkè, antre nan wout tren yo pou y al sere. Donk sa vle di ke se tout yon plan. Mentnan, kounya la, sa ke n kapab di an tèm de teritwa, Israël bezwen pou ke Pandan m ap pale a la, pandan m ap pale a la, e Israël gen yon kontratak l ap mennen terès nan Liban. E le gwoup Hezbollah, yo di menm si yo touye chèf rebèl yo a, men yo menm yo deja prepare mil e mil de opsyon pou ke kontinye batay fas a Israël, paske Israël pap pot laviktwa sou yo. Se sa yo deklare. Se sa yo deklare. M pa konnen ki kote w ye, men la sèl choz ke m konnen, mwen menm m ap swiv gè sa a jeopolitikman, m ap swiv li depi lontan. Mwen te wè Iran gen pou l rive kote l ye a. Mwen te wè Israël gen pou l fas a l'Iran yon jou. Paske Israël pa t dakò pou Iran te devlope zam nikleyè. Se li k pou te gen zam nikleyè. Israël pa t dakò pou Iran te devlope misil balistik. Se li ki te pou gen misil balistik. Donk nou vin nan yon sitiyasyon kote Iran devlope 2 misil balistik e ou jwenn se a misil sa yo jodi a li frape Israël. An tèm de defans, an tèm de defans, Iran mye prepare pou l defann tèt li fas ak kèlkeswa menas. Prepare pou l defann tèt li. An tèm de defans, Israël prepare pou l defann tèt li. Men, lòske gen yon lapli misil k ap rive sou ou, lè sa a, rada yon ti jan bwouye, li pa ka rive detekte misil la l ap rive sou li, li pa ka rive detekte l. Menm si l ta rive detekte l, men pou ke ou rive bloke misil sa yo nan lè, li pa osi fasil. Imajine w, 50 misil ap rive sou ou nan kèlke segond. 50 misil ap rive sou ou. Donk, l ap difisil pou rada, non sèlman li, se vre l ap detekte misil yo, men rive bloke misil yo, li difisil. Donk, sou 50 misil k ap rive sou ou, ou kapab bloke 20, ou kapab bloke 15, men rès la si osi l ap tonbe. E lè w bloke misil la nan lè, debri misil la, kote l al tonbe a, li ka blese yon moun, li ap fè dega, debri a al tonbe yon kote. Sa vle di ke, il n'y a pas toujours de bonne guerre, mes bien-aimés. Il n'y a pas toujours de bonne guerre. Les guerres ne sont pas toujours bonnes. Mieux vaut la paix, mieux vaut ke nou fè yon konsesyon olye nou fè yon bòn gè. Car la guerre n'est pas toujours bonne. La guerre n'est pas toujours bonne. Ok? Donk se tout bagay sa yo ke ou gen kapasite pou defann tèt ou. W ap depanse lajan pou defann tèt ou. Ke ou gen kapasite pou kraze yon lòt, w ap depanse lajan pou kraze l. Donk, wè lagè, li pa toujou bon. W ap depanse dè dè milye de dola pou ou lanse 150, 200 misil an menm tan. Donk, moun ki peyi kote misil yo pral tonbe a, si peyi a gen yon sistèm de defans, Donk sistèm de defans sa a pou l rive bloke menm 80 oubyen 50 nan 100 misil, 150 misil w ap lanse yo, donk se yon lajan l depanse. Sa vle di ke la guerre n'est pas toujours bonne. Ok? E lè w bloke, lè misil la gentan rantre sou teritwa w la, se lè sa w pral bloke l, ebyen asireman, li kapab blese lòt moun. Li kapab tonbe sou yon kay moun mouri ladan l, kay la gen dwa, dife gen dwa pran ladan l, debri misil la kote l tonbe a si o si l ap fè dega kanmenm. Ou ka devye misil la, lè w bloke l la, lè sa w devye misil la, e lè w devye l li ka al tonbe sou yon lòt teritwa ki pa t menm nan batay ansanm avè w, l al tonbe sou li. Se sa k ap pase aktyèlman la nan Mwayen Oryan la. Ok? Bon, m panse ke nan tout batay, ap gen yon moun ki ap kanpe, k ap di, bon, ok, pa gen pwoblèm, m ap mete w la. M ap mete w la. Men, mes frères, fòk nou sinyale sa. Si lèzameriken yo gen malè, y al antre nan yon gè dirèk avèk Liran, lè sa a, Iran pral pase a laksyon e Lawousi, le Pakistan, la Turquie, yo p ap kanpe gade gè a konsa. Yo pral oblije voye sòlda kòm ranfò. Yo pral oblije voye dè zam, dè misil pou ranfòse kapasite ofansiv oubyen defansiv Iran. Yo p ap gade sa konsa. Ou gen la Turquie ki kanpe dèyè Liban. Ou gen Iran ki kanpe dèyè Liban. Ou gen Pakistan ki se yon potansyèl nan am nikleyè e dè zam balistik k ap dòmi. Ou genyen jiska prezan jeyopolitikman Lawousi ki anfèt ki sou tab la k ap dòmi. Pa bliye ke ou genyen, nou prale vè yon twazyèm gè mondyal wi tande. Nou genyen Bris. Bris. Ok. Bris se kisa l ye? Se yon kowalisyon. Ou gen otan ki se yon kowalisyon. Donk, BRICS se yon òganizasyon, men otan se yon kowalisyon e ki fèt, ki gen nan tèt li Lèzetazini. Jiska prezant minit m ap pale ansanm avè w la, tout gwo vwa ou tande k ap fèt yo, e pa devan Lawousi. E pa devan Lawousi. Men gè sa a, se yon gè, nou pa konn ki kote l ap rive. Sèl sa m konnen, nou bezwen toujou prepare pou nenpòt sa k ka rive. Jiska prezan, gè la, li an plèn sitiyasyon. Ok? Li an plen moman. Men tou, se pa paske gè la li an plen moman pou ke nou pa fè des analiz. Analiz ke pou nou fè, se pou nou al gade kiyès ki kanpe dèyè Izrayèl, kiyès ki kanpe dèyè Liban avèk la Palestin. Ki moun ki kanpe dèyè Palestin, ki moun ki kanpe dèyè Liban, ki moun ki kanpe dèyè Izrayèl. Les bras de fer ki kanpe dèyè Izrayèl e les bras de fer ki kanpe dèyè Liban avèk la Palestin. Nou gen Yemen, nou gen Palestin, nou gen Liban, nou genyen Irak ki okipe pa des Américains, des soldats américains yo gen baz yo an Irak. E 40 000 sòlda sa yo, gen anpil ladan yo ki pral an Irak, anpil pral rete nan baz yo an Irak. E m p ap ba w manti, sòlda sa yo gen anpil ki pral mouri. Anpil sòlda pral mouri paske Iran p ap gade baz militè sa yo anba je l la konsa. E li p ap gade yo konsa. M pa konnen ki kapasite la Turquie genyen pou l defann tèt li fas a o menas. M pa konnen paske li menm li deklare l ke l kanpe dèyè Liban. Li kanpe dèyè Liban. Li kanpe dèyè Liban. Anpil deklarasyon fèt, pòtpawòl Israël la, e lame Israël la, li sot pale talè a, li di ke e plis de pè ke de mal, e misil yo pa fè tèlman gran gran bagay. Ok, pa gen moun ki mouri, men gen moun ki blese, gen moun ki gen, pa gen pèt an vi imèn. Dakò? Jiska prezan, pa gen pèt an vi imèn. Mwen menm mwen pa kwè ke Iran frape Israël de bon kè, oswa li frape l kòmsi pou frape. M panse gon bagay egzakteman ke Iran ap chèche ki koz li frape Israël, swa l ap bat pou Israël tempo l, ou konprann? E bon m pa konnen men e twòp menas, donk Israël li kapab rive, paske depi e Paske ki di Liban, di Iran. Depi w di Iran, ou di Liban. Depi w di Liban, ou di Palestin. Sa se de peyi, se de peyi, de peyi frè. De peyi frè. Ok? De peyi frè. Ou gen Iran, Irak, w ap wè nenpòt pwoblèm ki genyen an, w ap jwenn ke Iran kanpe dèyè Irak, menm si souvan, souvanman ke yo toujou nan ti batay. Se te tou sa mwen t ap, m te vle fè nou wè jodi a, m te vle raple atansyon nou sou dosye sa k ap dewoule nan Mwayen Oryan la, m garanti nou, e nou kapab debouche sou yon twazyèm gè mondyal, si osi depi ameriken al tire yon misil ki tonbe lakay Iran, lagè deklannche. Jiska prezan, Israël poko deklare lagè. Jiska prezan, pa gen deklarasyon de gè ki fèt. Jiska prezan, Larisi poko janm di l an gè avèk Ikrèn. Jiska prezan. Jiska prezan, Liban poko rekonèt ke l nan gè avèk Israël. Yemen poko rekonèt ke l nan gè avèk Israël. Men moun ap mouri tribò babò, enfrastrikti ap kraze, moun ap mouri, moun ap blese, lopital ap kraze. Alò, pou moutre w ke nan ki nivo si ta gon gè, si ta gon deklarasyon de gè ki fèt, kòman sa pral ye? Jiska prezan, pa gen deklarasyon de gè ki fèt ant Israël e Iran, ant Israël e Yemen, ant Israël e Liban. Pa gen deklarasyon de gè ki fèt. Men sèl sa m konnen, moun kontinye ap mouri, moun kontinye ap blese, enfrastrikti kontinye ap kraze, men jiska prezan, il n'y a pas une déclaration de guerre. Larisi fè konnen l ap fè yon operasyon militè espesyal an Ikrèn. Men pa gen deklarasyon de gè ki fèt jiska prezan an Ikrèn. Ikrèn pa rekonèt ke l an gè avèk Larisi, ni Larisi pa rekonèt ke l an gè avèk Ikrèn malgre sòlda ap mouri, moun ap mouri, lajan ap depanse, enfrastrikti ap kraze, jiska prezan pa gen deklarasyon de gè. E si ta gen yon deklarasyon de gè ki fèt? Èske w imajine kòman sa pral ye? Èske w imajine kòman sa pral ye si ta gen yon deklarasyon de gè ki fèt? Bon, se la n kanpe. Abòne avèk chanèl la. Ban m yon like. Epi sa ap ankouraje m tou pou m toujou fè videyo, fè dè analiz, fè w wè kèk bagay, poze dè kesyon. Epi si gen yon bagay ou pa renmen, wa di nou sa nan kòmantè la, silvouplè. Que Dieu vous bénisse.